La sosyete, bonjou, bonswa. Nou wè kiyès li ye. M ap di nou mèsi ankò yon fwa pou love, pou reyaksyon yo aprè 31 me dènye, show ke Klass te fè pou lè manman. Mèsi, mèsi. E rezon videyo sa fèt, se paske yè gon flyer ki sòti avèk vizaj mwen e vizaj maestro Arly ki pwojte yon fundraising pou Cap Haïtien. Ok, so se yon envitasyon ke mwen menm avè misye resevwa de Nickenson Prud'homme, J Beatz e Flav ki fè Battle of the Producers. Nou menm nou aksepte, men nou di ke n ap tou fè vil la kado sa, paske gon sitiyasyon avèk lopital Justinien swit a Covid 19 lan k ap fè ravaj. Nou vle pote kole avèk moun yo pou bay soutyen pa nou avèk patisipasyon, byen antandi, nan fason ke nou kapab. E mwen potko pale sa avèk ekip Klass lan. E pou 2 rezon. Premyèman, pandan m ap pale avè w la, poko gon dat. Nou poko gon dat pou li. E dezyèmman, li pa enplike Klass dirèkteman ou Nu Look dirèkteman. Paske m se maestro Klass, sèt, Arly se maestro Nu Look, men nou pa gen pou n pèfòme, m pa gen pou m kenbe bagèt ni chante oubyen Arly, menm bagay lan. Ide an se fè yon seleksyon de mizik sou prè de 30 an karyè ke nou genyen, epi n ap kòmante sou yo, n ap pase yo pou ou, petèt bay istwa k dèyè yo, se sa ki cho an. Ok? So, biznis nou enpòtan, respè nou enpòtan, ekip nou enpòtan. Nou pa konpwomèt bagay sa yo. Men y ap pale de peyi e Konpa Dirèk kòm mizisyen, nou koube nou rapidman paske bagay sa yo pi gran pase nou. So, sa k gen pou fèt lan, li depann de jan ou pran l, de jan ou jere l. Paske mwen, si pa gen disiplin, pa gen lòd, m pa ladan l otomatikman. Ok, si l ap fèt byen, l ap fèt clean, bon bagay, n ap jere. E ekip lan, m pa gen dout sou yo. Men la sèl choz se jan ou menm w ap asimile li. Paske tout reyisit li pral depann de ou. Mwen menm se la m pral jis la, Arly se jis la l pral la, men se ou k pral gen pou patisipe avè nou, ki pral gen pou fè donasyon pa w, ki pral pèmèt ke nou raise fund pou ede anba avèk sa k ap fèt la. Jwèt la se nan men w li ye, m remèsye w davans.